Pow! Men sa ki kou! Jean Ernest Muscadin pran towo a nan vil Leyogàn. Mezanmi bat bravo pou Muscadin. Nan yon vèy ki t ap fèt yè swa, Muscadin pran towo a. L ap chache, l ap chache bandi a tankou zepeng. Nan yon vèy l al twouve misye. Mezanmi bat bravo pou Muscadin. O o, pa gen kesyon de padonab la a non mesye. E pa gen kesyon de al rann tèt nan komisarya pou di a padone m, pa gen bagay sa ditou. Nou toujou di n ap ba yo l jan blan an mande l ebyen rete la pou n pran n jan pèp la mande l la. 100 blende ak fòs miltinasyonal la avèk Muscadin ap bay rezilta nan peyi a. Mezanmi tout detay, tout enfòmasyon sa k sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Komisè Muscadin pran towo a nan yon vèy wi mesye. Komisè al frape towo a la mezanmi. Gade tout enfòmasyon ap vin la sou videyo de enfòmasyon sa mezanmi m ap mande pou abòne pataje like. Lè ke ou abòne ou pataje like ou met lajwa nan kè n. Byen rapid san nou pap kanpe san nou pap mete. E m pral fè n tande son an la, m pral fè n tande odyo a. E malgre nan videyo a kote ke gen yon mizik k ap woule pa anba, gen yon son k ap jwe an background e kote ke chèf e Muscadin pran towo a nan vèy la, ou konnen depi se kesyon de vèy e gen son k ap jwe, e gen yon son k ap woule an background nou p ap ka tande l non. Monte sou Telegram tape Antèn se Nouvèl oubyen tou monte sou gwoup WhatsApp la e n ap jwenn videyo a kote ke chèf Jean Ernest Muscadin pran towo a. Mezanmi bat bravo pou Muscadin. Vil Leyogàn tranble jodi a la. Yon gwo towo kou sa lapolis t ap chèche ebyen Jean Ernest Muscadin depoze lapat sou misye. Enfòmasyon ke m genyen la, lapolis la kòmanse ranfòse an tèm de gason. Hey! On pil espas kòmanse rekipere la o nivo de Leyogàn wi. Bon, ansanm de pwen sa nou pral touche ansanm ak tout peyi a. San nou p ap mete, san nou p ap rete, nou derape peyi a. Lapolis fè yon mwa 15 jou ap fè gwo rechèch dèyè towo a, yo pa ka twouve l. Ebyen, Jean Ernest Muscadin depoze lapat sou towo a yè nan yon vèy, e kote ke misye t ap pran plezi ansanm avèk plizyè zanmi. Jean Ernest Muscadin pa pran nèg yo non, men se misye yo te bezwen. Jean Ernest Muscadin pran misye mete anndan pikòp la. Rete sou videyo de enfòmasyon an, tout detay ap vini e byen rapid san nou p ap kanpe, san nou p ap mete, san nou p ap rete. Toujou menm aktyalite a. Ann rive nan Ti Rivyè Latibonit pou plis detay. Nou gen jounalis nou prezantatè nou, ann tande mesye sa yo ansanm. Bonswa tout zanmi oditè e entènot. Tankou jan w te anonse li e nan mizan kontèks, mesye baz Gran Grif yo, yo pratikman antann nan dènye moman yo pou yo kapab fè enfiltrasyon nan kesyon bann rara ki ta gen pou sòti pandan wikenn ki ap vini an oubyen pandan peryòd rara a. Li mande avèk otorite yo pou yo pran dispozitif nesesè paske gen de moun la ke Luckson Elan, chèf gang Savyen ak tout nou twòp ap eseye wè si yo kab kontrent moun sa yo oubyen egzije moun yo pou yo kapab mete bann rara deyò malgre moun yo e anpil nan yo yo pa viv nan kominote a men misye rele yo nan telefòn oubyen l rele pwòch yo nan telefòn pou fè de menas sou yo pou moun yo ka vin mete bann deyò e apati bann rara ki ap deyò y ap jwenn opòtinite pou yo e rantre nan centre ville Petite Rivière ki trè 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 difisil e menm konplike. Nan sans sa a, nou swete ke lapolis e yo pran dispozitif nesesè pou omwen kontwole e kesyon sa a. Li ta mande tou avèk otorite jiskaprezan ki se otorite minisipal yo, si yo te ka pran dispozisyon pou entèdi e kesyon bann rara pou sòti nan nivo centre ville Petite Rivière de l'Artibonite dezyèm seksyon Ti Rivyè, pou omwen ta pwoteje moun yo fas avèk plan e teworis, plan kriminèl sa ke mesye gang yo ap prepare. Si yo pa tande larezon, yo deside al danse rara kanmenm, sandout se yo menm k ap gen pou yo wè l lè sa a. Nou swete pèsonn pa vin plenyen paske nou fè le devwa, nou pèmèt ke yo konnen e ki plan ki ap manniganse, kisa ki genyen, kisa sitiyasyon ye. N ap rapousuiv toujou avèk enfòmasyon yo pou zanmi oditè e zanmi entènot ki branche nenpet patou. Bandi baz Gran Grif e bandi Palmis yo, yo pa chome e avan yè swa yo te moute nan zòn anwo Lavèdi, yo kidnape plizyè moun e te menm gen yon jenn gason ki te pèdi lavi l nan ekzaksyon ke yo t al fè nan zòn sa yo. N ap mande avèk moun yo ki nan perimèt sa yo bezwen trè pridan paske lapolis li p ap ka prezan nan tout espas yo on sèl kou e toutfwa ke n estime ke lapolis p ap ka prezan, p ap ka vini nan espas sa, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, swa nou deplase, nou pa rete nan espas sa nan nwit jiskaske lapolis ta ka di ke yo pran kontwòl sitiyasyon an nan zòn sa yo. Men pou ke centre ville Petite Rivière lavi a li koumanse ap reboujonnen, moun yo kòmanse ap repran lespwa e nan sa ki gen pou wè avèk sikilasyon. Bon, menm aswè, gen de moun ki siyale n e yo gen gwo perèz ki plonje vin jwenn yo akòz motosiklèt ki ap fonksyone nan sant vil Peti Rivyè de Latibonit e jiska dizè, onzè di swa. Yo mande avèk otorite yo pou yo pran responsablite yo, swa pou mande avèk pwopriyetè de veyikil a motè, ke l te moto, ke l te machin, sitou machin ki ap sikile nan vil la nan moman avèk kesyon vit tente, ki bay anpil kè kase. Yo mande avèk otorite yo pou otorite yo stope kesyon sa a e pou yo gade yon fòmil, si se pa ekstrèm ijans, moto pa ta dwe ap sikile e ozanviwon de dizè, onzè, jiska minwi pou motosiklèt ap fè bri nan zòrèy moun yo nan vil lan, e lè sa a l pèmèt ke moun yo konprann ke se anvayisman ki kap vin fè sou yo, ebyen otorite yo bezwen pran responsablite yo. Nou sonje ke se CG Venson François te atire atansyon popilasyon an, sitou pwopriyetè de veyikil yo, pou yo te evite fè sa. Bon, yo retounen ap sikile nan nwit ankò, ki pèmèt anpil perèz nan nivo santrevil Ti Rivyè Latibonit. Lekòl la, li fonksyone nan Ti Rivyè san pyès pwoblèm, ki pèmèt ke timoun yo resevwa pen de lenstriksyon. N ap rapousuiv toujou avèk enfòmasyon e nou prale dirèkteman nan komin Akayè.